Bonjou, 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 bonswa, ganyan pasyone m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? E m swete ke nou anfòm, nou nan po nou. E jodi a nou pafètman ere e plezi di fè ke nou rankontre pou videyo sa a ki gen anpil enpòtans e kote nou pral pale w de cycle menstruel de la femme. Deja m swete w abòne e pataje videyo sa a pou zanmi a fanmi kapab an konesans de gran sijè nou trete yo. Cycle menstruel de la femme. Anndan sijè sa a, nou pral di w ki dire cycle la genyen, ki kòman w kalkile pou jwenn jou ovilasyon an, epi tou kòman w kapab tonbe ansent fasilman. Toudabò, kisa cycle menstruel lan ye? Cycle menstruel lan, se yon etap ki genyen lakay chak fi oubyen chak fanm k ap viv. Pa egzanp, fi an de kite anfantiyaj li pou l antame etap adolesans li, ebyen li antame osi sa k rele moman règ la. Paske apati de 11 an, bon gen fanm tou ki kòmanse depi 10 an, men depi 11 an a 11, 12, 13, 14 an, nan espas sa a, ebyen fanm lan, oubyen jèn fi an rekonèt sa k rele règ lan. Li gen premyè règ li ki rele menach. C'est la première règle de la femme. Depi premye jou ou wè règ lan, ebyen ou kòmanse ka pale de sa k rele cycle menstruel. Lè règ la vini, règ la ap fè 3 jou epi li menm li ale, 3 ou 4 jou, tandi ke sik lan, se sa k fè li rele sik, se tout yon dire. E sik lan, li ka varye de 24 pou rive 37 jou, konsa tou, li kapab varye de 26 pou rive 32 jou, Men cycle nòmal la se li dire 14 28 jou. Se 28 jou cycle nòmal la dire. Ebyen, kòman ou kapab kontwole ou di konbyen jou sik lan dire? Pa egzanp, depi menm jou règ lan vini an, mwen di 1, 2, 3, 4, se pa aprè règ lan fini ou kòmanse konte. Okontrè, ou kòmanse konte menm jou règ lan vini an. Li vini jodi an, ou di 1, 2, 3, 4, jis rive nan 25. Si l rive 25 jou ou gen yon pwochèn règ, ebyen la ou di m ou menm ou gen yon sik ki dire 25 jou. Si li dire 28 jou, ou di ke ou gen yon sik 28 jou. Men sipozon, dans le cas contraire, règ lan fini, malgre sa w kontinye ap konte, li dire 33 jou, 37 jou, ebyen se konsa ou detèmine egzakteman ki sik ke w genyen. Ebyen apati de sik, de sik lan, sik 21 jou, sik 28 jou, sik 33 jou, ebyen la ou ka detèmine dat ovilasyon an. Nou pale osi de cycle kout e cycle long. Yon moun ki gen yon cycle ki dire 21 jou, se yon cycle ki vrèman kout, tandi ke yon moun ki nan 33 jou, se yon moun ki gen yon cycle long. Tandi ke moun ki nan 28 jou an, se yon moun ki gen cycle nòmal. A, mentenan, kòman ou kapab kontwole ou detèmine jou de ovilasyon an pou yon moun ki genyen yon sikl ki dire 28 jou? Ebyen, nan 28 jou, nou di 28 divize pa 2, sa ban nou 14. Se 14 jou, se sou katòzyèm jou an, ebyen moun ki gen sikl 28 jou, 28 jou an ap ovile. Jou sa a, e san dout ke moun sa a l ap ovile. Tandi ke yon moun ki gen yon sikl 21 jou, nou p ap di 21 divize pa 2, non, men dan le ka kontrè, n ap di, piske sik nòmal la se 28 jou, ebyen, Janèt gen yon sikl ki dire 21 jou, ebyen, dat ovilasyon nòmal la, se katòzyèm jou pou moun ki gen sikl nòmal la, ebyen nou di se 21 jou sikl Janèt lan, mwens 14 jou sik, jou ovilasyon nòmal la, ki bay yon afè de 7 jou. Osinon, n ap di w se durée du cycle mwens 14. Sa bay 7 jou. Ebyen, nan 7 jou an, yon moun ki gen yon sikl ki dire 21 jou, l ap ovile sou setyèm jou règ la. Si n pran, pa egzanp, yon moun ki gen yon sikl de 32 jou, n ap fè l menm jan, n ap di se 32 mwens 14. La n ap jwenn dat ovilasyon an. Sikl Jàn nan, li dire 26 jou, ebyen nou di 26 mwens 14, ebyen la n ap jwenn egzakteman dat ovilasyon an. Se konsa ou kapab kalkile egzakteman dat ovilasyon yon sikl. Ebyen, anndan sikl manstriyèl la, i gen sa k rele pre-ovilatwa e post-ovilatwa, sètadi ke avan ovilasyon an fèt e apre ovilasyon an. Se de moman ki vrèman frajil. Pa egzanp, avan ovilasyon an, nou konte 3 jou. Pa egzanp, nou di se 11, 12, 13, 14. 14 la omilye, men nou di 11, 12, 13, 3 jou avan 14 lan. 11, 12, 13, e 3 jou apre 14 lan, nou kontwole 15, 16, 17. Se jou sa yo vrèman danje. Jou apre 14, jou apre 14, plis 14, ki son 7 jou o total. 3 jou avan 14, 3 jou apre 14, plis 14. 7 jou. Ebyen, 3 jou sa a, ki se 3 jou de danje, 3 jou de malè, 3 jou wouj, ke fi an li menm li kapab ansent trè fasil. Men, poukisa 3 jou avan 14? 3 jou avan 14, paske lòske kontak seksyèl lan fèt, le 11 pa egzanp, le 11 dans la soirée, 11 dans la soirée, fi a ap ovile 14, men 11 dans la soirée, kontak seksyèl lan fèt, or, Spèmatozoyid lan genyen aksè pou l viv de 24 a 72 è. Rive 14, dat ovilasyon an, oubyen jou ovilasyon an, ebyen, spèmatozoyid la ki an vi, l ap rankontre avèk ovil lan, ebyen, vakans 9 mwa. Paske twonp de Falòp lan li ouvè konsa, li fèmen, jou 14 lan li ouvè, l ap tann ze a, l ap tann spèmatozoyid lan, a la minit ke l jwenn li, ebyen l tou fèmen vakans 9 mwa. M pa, si 11 gen posibilite pou fi a ansent, m pa bezwen di w pou 12, pou 13 ki trè pwòch avèk 14. Poukisa ankò 3 jou aprè 14 ou dwe pran anpil prekosyon? Paske pa gen anyen ki detèmine egzakteman ki moman anndan jou 14 lan fi a ap ovile. Li kapab dans la matinée, dans l'après-midi et dans la soirée aussi. Li kapab ovile. Ebyen, si l ovile a 10 è nan maten, puiske ovil la li menm li gen 24 è pou l viv, ebyen, si 10 è nan maten jèn fi an ovile, ebyen se nan kenzyèm jou an k ap vin fè ovil la gen 24 è. De 10 è nan 14, se 10 è nan 15 k ap fè l 24 jou. 24 è. Ebyen la a, gen posibilite pou fi a tonbe ansent nan kenzyèm jou a. Sezyèm jou an, se yon sezyèm jou ki antre de, li pa tèlman wouj, men se yon jou frajil ke l ye. Si ke ou ta renmen fè sèks nan jou sezyèm lan, mye vo ke ou itilize prezèvatif paske jou sa se yon jou ki antre de l ye. 17 lan, se yon jou ou ka pran anpil prekosyon toujou, ki pa finalman fyab. Men, 18, 19, jiska pwochèn règ, baton dan la klas, baton chokola. Ou kapab fè sèks jiskaske ou genyen pwochèn règ lan. Jou wouj yo, nou diw se 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 7 jou sa yo se 7 jou ke fi a ansent trè fasil. Ou menm kap chèche yon bebe trè lontan, ou kapab antame yon sèks serye nan jou sa yo. Men sipozon wap fè abtinans, eseye neglije jou sa yo paske se son de jou wouj ke yo ye. Ebyen, nan lòt videyo nou gen pou pote pou ou, nap eseye diw egzakteman ou menm ki ta renmen fè yon ti fi, ou menm ki ta renmen fè yon ti gason, men ki jou ou kapab fè sèks pou fè ti fi, men ki jou ou kapab fè sèks pou fè ti gason. E se yon moman ki vrèman, se yon metòd ki vrèman serye, ki vrèman e ase rigolo. Gen yon lòt metòd ki tèlman sevè vizavi avèk prekosyon pou ke ou pa, fi an pa tonbe ansent trè fasil, li di non sèlman 3 jou aprè 14 lan, ou kapab kòmanse depi 5 jou avan 14 lan. Pa egzanp, uityèm jou, ou ka, depi règ lan fin ale, ou ka kòmanse fè sèks, men lè ou rive sou setyèm jou an, ou ka pran poz. Kanpe setyèm jou an, kanpe setyèm jou an, jis kenzyèm jou an, ou kanpe. Aprè kenzyèm lan, ou rebalanse pou 18 a kontinye. Men, metòd 3 jou aprè 14, 3 jou avan 14, 3 jou aprè 14 plis 14 lan, se jou ki vrèman fyab, se jou nou ka fè konfyans. Se jou ke ki yon ti jan serye, ki san pwoblèm, ki jou fyab. 3 jou aprè 14, 3 jou avan 14 plis 14. Jou sa yo se jou malè yo ye. Epi lòt jou yo baton dan la klas. Depi menm jou règ la fin ale a boo nou ka kòmanse jis rive 10. Sou dizyèm jou an nou fin fèl nan dizyèm jou an epi nou poze. Nou fon ti kalma. Tandi ke Nou kite 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, nou pa fè anyen, ebyen 18 nou rebalanse jiskaske règ lan vini. E m swete ke ou konpwann, lè n di 14 lan, se pa 14 e nan mwa a, konprann byen, se pa 14 nan mwa a, men okontrè, se katòzyèm jou règ lan. M te montre w kòman w kontwole l, katòzyèm jou di cycle. Pa egzanp, menm jou règ la vini an ou di 1, pa egzanp, règ la ka toujou vini 20 nan mwa a. Ebyen, menm jou 20 an, m di 1. M p ap di 20 non, m di 1. 21, m di 2, 22, m di 3, 4, 5, 6, jis m rive nan 14. M di w, yon moun ki gen yon sikl 21 jou, m montre w kòman pou kalkile sikl 21 jou an, se 14 mwens 21, 14 mwens 33 pou chak sikl. Se videyo sa nou te pote pou ou, pou mete yon konesans an plis e nan tèt ou avèk sikl manstriyèl e nou t ap pale w ankò de jou danjere e jou ke w ka tonbe ansent e kòman ou kapab e planifye yon gwosès tou. E si ou pa chwazi ansent la, eseye planifye l avèk jou danjere yo. Se zanmi w lan Gagnant Passionné ki la pou ou a chak moman, a chak è pou rafrechi memwa w avèk yon videyo k ap ede w e k ap itil ou pou tout lavi. Mèsi pou ekout ou, mèsi pou pasyans ou e se votre cher ami Gagnant Passionné. À la prochaine.